ki make aktyalite an, se dosye pastè Locha Remy, kidnaping, ke ravisè yo mande 2 milyon dola. Mezanmi, yon dola, wi. Epi sa ann fè yon ti reflechi. Bèl ale. Apre 2, 3 semèn, w ap wè kidnaping nan fini nèt. Months later. Se sa k te di m vire wè pou mayo nwa sou mwen make non à la corruption et à l'impunité. Mwen di, gang yo se gang deta. Mwen di prezidan ap soutni gang yo. Mwen di, si rejim PHTK a pa la, ki reprezante nan moman m t ap pale a bò Jovenel Moïse, si moun sa yo pa la ankò, pwoblèm sekirite a rezoud a mwatye. Sa vre mesye, nèg yo ranse mesye. Gade pou wè, kou Jovenel ale, apre 2, 3 semèn, w ap wè kidnaping nan fini nèt. Mwen di, lè yo pa la, gon premye mwatye k ap disparèt dans la nature. Gade pou wè, kou Jovenel ale, apre 2, 3 semèn, w ap wè kidnaping nan fini nèt. Epi nèg yo pa wont. Rezoud a mwatye. W ap wè kidnaping nan fini nèt. Rezoud a mwatye. W ap wè kidnaping nan fini nèt. Rezoud a mwatye. W ap wè kidnaping nan fini nèt. Rezoud a mwatye. W ap wè kidnaping nan fini nèt. Si moun sa yo pa la ankò, pwoblèm sekirite a rezoud a mwatye. Gade pou wè, kou Jovenel ale, apre 2, 3 semèn, w ap wè kidnaping nan fini nèt.